Kèt men. Gade yon vibrè m gen nan mouda m la mesye. Avan yè m sou, jodi a la m anvi sou ankò men kèt. Sa m ta fè la? Kèt kèt, non, m pa pral bwè. M pap bwè non jodi a. M pa ka bwè jodi a non. Pito m tcheke ti ledi yo. Ban m tcheke youn nan ledi yo avan m tcheke. Kèt kèt. Non. Shit. Papa sa ka la. Papa ledi sa ka la. Sa m ta fè la? Ban m fè yon ti tan. M fè ti poze m la avan. Kontwole m wè. Talè, m pral benyen, apre m ap fè yon ti kouche, apre m ap tounen vin kote yo. Kyèt, peyi solèy cho apa. Si te gen de twa nèg avè m la, t ap byen pase wi. Kyèt. Kounye a la men pye m bon la men. Ya, si tifi a t avè m la men. T ap byen pase men. Ebyen lavi a konsa papa. Bon, sa m ta fè la? Èske m ka rive lakay mwen kounye a la? Paske m sonje tifi sa anpil wi menn, m sonje tifi sa anpil anpil. Kyèt mesye, maten an la, m kanpe la, m pa wè sa m ap fè la non mesye. Yo di a pou m ta al travay, men m pa al travay, mwen m oblije kanpe la. Ya mèt travay la pral di epav m epav. Poutan manti, se yon pwoblèm m gen ki fè m pa al travay. Kyèt, sa m ta fè la? Bon. Ranje kò w. Ranje kò w. Kòman ranje kò m nan? Ranje kò w tifi. Eh eh cheri, fò m chita wi. Ranje kò w. Lage m. Ou wè m ap fè travay bann salòp mwen ye. Ranje kò w. Ki travay w ap fè a? Ranje kò w tifi. Yo pa pou m fè travay la? Chouko, ranje kò w. Yo pa pou m fè travay la? Ranje kò w. Kòman pou m lage m lan? Ranje kò w. M chita cheri, m chita. Sa di travay w ap fè anndan kay sa? Gade pousyè yon kote, gade pousyè. Fò w chita, men chèz. Men chèz. Se te yon jou pou te fè l, ou te konsa tou. Men chèz. Ou te konsa tou cheri. M pa t janm salòp menm jan avè nou. Ou te konsa tou. Jan m wè n salòp la, m pa salòp konsa non. Oh, ou te konsa cheri. E pa pousyè pou n fè travay non, kay nou pati, n pa janm fè travay, ret la al mache. Fò n al flannen wi cheri, nou pa ka ret tout sèl kote non. Sèl sa nou konnen. Ok. Desann non, m bezwen ranje kabann nan wi. M ta swete sa. Men m fè travay anvan m mache, mache wi non. Oh, ok. Ah, men n ap fè sa tou. Al fè travay kay moun, pa fè travay lakay. Wi, se sa wi. Gade lò. M ap okipe w. Ou te okipe m menm. Non. Ou ka okipe m? Ok. Nou salòp konsa, mande m kote m pran salòp sa. Men w alèz sou kabann sa? Oh, fò alèz wi pitit. M fin ranje l kounya e lè sa w ka alèz? Oh. Fò n alèz menm wi, sa t gen ankò. Gade lè. Salòp. Yo salòp konsa, se nèg yo ranmase nan lari a. Men nèg sa yo pa bon menm jan avè w non. Si nèg sa te konn jan yo salòp, li pa ta pran avè yo. Gade, gade eta l gentan fè yon kabann. Menm benyen l pa benyen, makiye l pati. Gen timoun mwen ki salòp nan eta sa yo wi menm. Bonswa sè. Bonswa wi. Tankou nou menm menm. Kòman n fè salòp konsa? Sèl bafle n pwòp isi an? Nou pa pitit manman m non paske manman m pa t leve timoun salòp konsa. Oh oh! Sa k fè sa pi? Bon nou pa ou pati depi maten menm travay ou pa fè nan kay la gad pousyè. Si m pa ranje la lòt limena vin la pou l kale pou l banm fin ranje. Ah ben poukisa? Depi maten ou pati ou pa fè travay nan kay la. Kote w t al la? M te pa. Se t ki t ap rele m wi depi maten. li rele m, o m al kote l, rive kote l, e pa menm yon bagay serye l di m non. Sa l di la, granm maten sa w leve w al anba nèg, menm travay ou pa fè, alouvra menm dan w pa bwose non. Sa l di, ou pa ka fè travay nan kay la anvan w pati? Ah, m p ap okipe w. Ou mèt pale, m p ap okipe w. Pou nou pa t ka okipe m vre. Nou gen rezon n salòp konsa. Ah, ann bay sa vag, men bon w ap manje? Mete l la pou mwen, m ap manje wi. M ap vini m al fè yon ti benyen nan douch la. M te anvi di w sa tou wi, ale, ale, se nou al benyen. Malo. Sa k gen la menm? Ah, ou konnen m poze m. Ah, mwen w ap pase la, w ap pale pou kò w menm. Baz, pou m te di w baz. Gen anpil pwoblèm wi menn. Si w wè m konsa e pa fòt mwen non baz. Ah monchè, ou konnen m pa zan, ou konnen menm ke w pa zanmi m, ou ka jis di m ki pwoblèm ou gen frè. E pa bagay m abitye di moun fasil non, men kòm m wè w kanpe baz, m ap oblije di w sa. Sa l ye la? Depi m piti baz, depi a laj de 12 an baz, manman m mouri, papa m mouri, m nan kay li sèl mwen baz. E mwen k pou di w sa m ap pran wi baz. Kyèt. Pwoblèm sa e pa bagay ki osi dous non man. M eseye konprann ou men. Wi man, you know, lè w pa gen manman w pa gen papa nan lavi a tankou w pa t anyen wi baz. Kyèt. Sa l ye ti jèn, fò w oblije gen kè men. E pa ou k ta vle l men e pwoblèm lavi a frè. Men antouka ki bò w ap rive la? Anba la m ap rive wi. Men ok pa gen cho non. Wi ok n ap wè lòt fwa baz. Ya, ya, a Ya. Mesye, yon nèg konsa mesye, depi a 10 an manman l papa l mouri menn. Misye pa fou, lè fini tou li pa vòlè menn, li pa bandi menn. Kyèt, misye gen pasyans wi nan lavi sa mesye. Kyèt. E sa k rele lavi fòkè a? Ki ta la menm? M pa janm ka jwenn yon moun pase la. Zòn sa pa gen moun menm. Sèl moto k ap voye. Oh, kwè pa bòs la. Ban m mande misye yon enfòmasyon. Ey, baz mwen! Mèsi silvouplè. Bonswa. Salut. Eskize m wi, m ap pase nan zòn nan la. Bon, yon enfòmasyon m te bezwen nan men w silvouplè, ou kapab fè m jwenn li? Bon, se yon moun yo rele Alpha, m ta renmen konnen ki bò misye rete. Ah, se e li menm. E ou ki renmen Alpha? Wi, mwen ki Alpha. Oh, jan m te bezwen Alpha, vin non baz mwen. Monchè, yon ti pwoblèm m gen la, ann fouti chita la. Yon ti pwoblèm m gen la monchè, bon. Se mwen menm ki t ap pale avè w nan telefòn nan, John te ban m nimewo telefòn ou, m te pale ansanm avè w. Bon, jodi a mwen kontre ansanm avè w, mwen kontre ansanm avè w pou m di w ke, monchè, m te vrèman gen yon gwo pwoblèm, m te fè aksidan, pye m te kase, m pa t ka fonksyone. Ou konnen, la wè, w ap gade mak sa la, e la pye m te kase a. Monchè, kounye a la epi m ap dèyè yon enfòmasyon m wè si m ka jwenn, pandan pye m bon an, m ap chèche kèk ti travay menn pou m wè si m kapab fonksyone paske m santi m razè anpil. Ok, pa gen pwoblèm. M te tande tout bagay yo. Pikou e ou te rele m tou bagay sa yo, m kontan sa bagay. Depi mèkredi si vle m ap fè w jwenn travay la. Mèkredi m wè. Bon, mèkredi m kwè pase lòt mèkredi oubyen Wi, lòt mèkredi, ok, lòt mèkredi. Mèkredi k ap 20. Ah, enben ok, m ap fè w jwenn travay la. Mèt kwè m, bon, bon bagay, w ap kontan wè travay la tou. Bon, enben mèsi davans. Ki bò w rete la nan zòn nan? Mwen menm jwenn anba la e nan kay pa de 37 la. Epi w mande pou Big Al, bòs Big Alpha, tout moun rekonèt mwen tou bòs. Enben pa gen pwoblèm bòs mwen. Pa gen pwoblèm non. Kòm mwen kontre ansanm avè w. E ou menm, ki bò w rete ou menm? Bon, m rete tou prè a anlè a la. Pa twò lwen. Nan ki zòn li ye? Bon, bò pon an, bò pon an. Ah, ok. E la m rete. Ok, pa gen pwoblèm. Enben, m te vrèman kontan avè w pou m pale ansanm avè w paske sa grav.